Monchè, m vin la se pa yon bagay m renmen fè. Kòmsi m plis renmen lè moun nan voye machin vin chache m lakay mwen. M pa renmen lè m vin konstate moun lakay li. A monchè, a pa gen machin doktè. Bon, ok, ki pwoblèm ou? Kisa w santi? Di men, pale avè m. Yo, dòk, m kontan sou la men. Ankèt! Wè, mwen bay men, souf mwen byen wo men. Pa pale. Monchè, avè tansyon sa ap fin jete moun. A monchè. Monchè. Monchè, tansyon, bagay sa yo menm. M tèlman vin rayi yo kounya. Oh. M wè la 40, la 30. Sa vle di, tansyon wo. Ou pa menm rete 2 jou pou mouri. Dòk. Monchè, men ou tonbe nan bon doktè. Paske mwen menm avè m pa konn kite maladi mouri nan men m. E m konnen dòk. Monchè, e m on dezyèm Bondye men. Men sa m pral fè pou ou. E dayè ti maladi tansyon lan e ti bagay ki ka jere byen fasil. Oh, a monchè. M ap ba w on bagay pou w fè, men fò w pran tout bon san fwa w pou w fè l. Oh, a monchè, dòk, oh. E men sa w pral fè. W ap gen pou pran yon machin. E w ap gen pou pase Matisan. Lè w pase Matisan, e mwen k ap ba w remèd. W ap pase nan ravin Sab. Lè w rive nan ravin Sab, w ap desann. E ou wè ki bò wi? Kote ti makak ti lapli ye. Oh! Epi w ap kenbe yon zam nan men w, w ap di w ap touye tout bandi. W ap di w se polisye. E w ap chache yo. E Bwa Kale a tou, w ap di w se youn nan manm Bwa Kale. Oh! Wi, gade. Non, e bon remèd m ba w la. A vle di fòk ou fè l, epi lè w fin fè l, ou jere tout bagay. Yo, jan m ap di w la, a vle di gen bagay fòk ou jere. E, angèt. Bon, salopri a genlè mouri. Bon, m pa ko menm di l pou l al nan mouda Izo menm. Men kaka gentan mouri, anben, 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 l pa p touye Izo. Anben, kaka.